Mwen menm, mwen se yon privilejye, e mwen se yon privilejye paske mwen te kite Ayiti a laj de 18 an. Mwen te al fè etid inivèsitè mwen an Repiblik Dominikèn, kote ke mwen te fè 2 zan nan jeni elektwomekanik, epi m t al fini nan yon lòt inivèsite, m t al aprann graphic design and marketing. Apre sa, m t al nan kèk lekòl ankò Sendomeng pou m te aprann, pa egzanp, computer technique, technical about computer, and also m te aprann depanaj, ki se sa ki rele computer repair. Ok? So, m te privilejye pou m te kite peyi a, epi apre m te vin vwayaje pou m te pase Kanada, pou m te osi kounye a definitivman rete viv Lèzetazini. Wi. E Lèzetazini ankò, n al rete, n al fè yon de tan Kanada, nou fè yon mwa avèk, you know, pou n te konn yon lòt peyi. Men se yon privilèj li ye, te ye pou nou. E jiska prezan, se yon privilèj paske nou p ap viv dans un pays pauvre. E jan m di a, fòk nou aksepte pwoblèm nou pou n ka chwazi e deside pou n chanje l. Si nou pa chwazi oubyen si nou pa aksepte tò, nou pa aksepte pwoblèm nou, l ap difisil pou nou chanje kèk sitiyasyon. E fòk nou aksepte pwoblèm nan. Paske si ou toujou ap chache larezon, ou pa eseye, e kòmsi m ta di w, chache kote bagay la p ap mache a, ou toujou panse ke ou gen rezon, ou gen rezon, ou pa janm ba tèt ou tò, sa se le gran pwoblèm. E se le gran pwoblèm, m te ka di nan vi endividyèl yon moun, paske dèfwa fòk ou ka toujou aksepte kote ou gen rezon, kote ou gen tò, pou fikse sa w fè ki pa t bon pou w ka amelyore l nan vi a.